pa gen mwayen menm pou l pa la menm. Black Feli! Black la! Oh, zanmi m ki mirak! Oh! Afè pa m, kòman nèg ye la? Nèg anfòm, nèg anfòm, sa k gen la menm? Monchè w konnen patnè m, nou koze trankil. Monchè e raman wi m vin la m jwenn ou apa. So, ou konnen m prèske pa soti. Monchè ta sanble ke m deranje w paske m wè pòt ou fèmen, m pa konnen se kèk bagay ou t ap regle anndan ou konprann. Non, non, ou konnen, soti m pral soti la, m a met yon ti rad sou mwen. Ok, ok, ok. Monchè frè pa m nou p ap rete anpil non paske m gen yon ti ijans nan moman an la. M p ap di ti non, bon m di yon gran ijans. Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Monchè w konnen kouzin mwen an, e li entène anba a. Kidonk e mwen k toujou al pot bagay ba li. Monchè m pa konnen si w ka rann frè w yon sèvis pou w ta prete m moto la. Avèk anpil ekskiz wi. Avèk anpil ekskiz, ou konprann, men m konnen patnè m ou ye, frè m ou ye, se ou m ka mande prete. M ap di w yon bagay, e frè m ou ye, zanmi m ou ye. Wi, gras a Dye. E mwen k zanmi w. Wi, wi. Moto m pran zanmi w. Non, men yo di monchè, lè w zanmi yon nèg, tout sa nèg la genyen pou ou, ebyen. Non, e mwen k zanmi w. Moto m pa zanmi w. M pa ka prete w moto a. A ben, gon. Ou konnen zanmi se zanmi. Zanmi, zanmi w mwen menm ki zanmi w. Mwen menm, wi. Moto m pa zanmi w. Kiyè ap sot nan bouch ou pral nan bouch ou. Mwen avè w pa zanmi non, se frè nou. Pa pale m de kiyè, pa pale m de anyen. Mwen m pa, e, kòman m ta esplike w sa? Moto pa m nan, m pran anpil mizè m pou achte l. Ou konprann? M mande w padon wi. Bro, m pa pral santi w mal. M pa ka prete w moto a. Eben, ok, pa gen pwoblèm non. Non, pa gen pwoblèm. Ou konnen, nou la pou kwakèl bagay, bro. Wi, pou moto a non. Non, pa gen zanmi sou bò byen. Non, ou konnen. Byen yon nèg se 100 nèg la. Ou fin pale. Ok, ok, zanmi m nan. Bèl pawòl. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. M ap rive apye nan lopital la kanmenm. Ok, ok, w ap rive. Bondye beni w. Ou toujou ap pran pwen timoun ou menm. Lè yo pale ou pa tande, ou toujou ap pran pwen timoun ou. Se sa m pa renmen avèk misye a. Kote ou pral la kounye a la? Bon, m ap sòti. Ki bò ou pral la? M ap rive anba la. Sonje m di w m pale w byen de peyi, de lari a. Lari a pa bon. E pitit malere w ye, si w wè w konprann, w ap konprann, w ap sòti an vagabon, fè tout sa w vle nan lari a, w ap gen pwoblèm sipòte. Se granmoun mwen ye. Sonje yo di w konsa, depi w leve w tande y ap di bouch granmoun santi, men pawòl nan bouch li pa janm santi. Fè respè w. M pa pral nan goumen. Non, pa di w pa pral nan goumen, men sèk w ap frekante yo gen dwa pa bon. Sipòte pitit gason m, depi lè manman w mouri, li kite w avè m nan kay la. Ou janm wè m tande m nan vagabon, nan brigande nan lari, pou w tande y ap di m konsa, y ap nonmen non papa w. Bon, antouka, granmoun, m ap vin. Mezanmi, men sipòte sa pou m fè avè w? Sipòte! Oh, frè Bonè. Kòman nèg ye patizan? Ou konnen, nèg anfòm. Oh, w ap flannen papa. Ap fè kale kò nou nan. Kounye a papa w, papa w konnen w lakay ou la, kounye a gad jis kote m wè w papa. Ou konnen, fò nou fè ti flannen tou. Fèt atansyon papa, fini m pale w. E lè w rive lakay ou a, kòm m p ap gen chans pou m gentan pase anba ankò. Di papa w m bezwen l ijan, m ap chèche wè l. Ok? Misye al travay tou wi. A men misye se yon òm de travay, pa nèg k ap chita lakay, k ap tann fanm travay pou t ba li. Ou konprann? Nou p ap kenbe w anpil. Paske w konnen fò m gentan rive lopital la bò kot kouzin mwen an. E de tout fason, kòm m wè w la l byen bon, paske fò m ta pase lakay ou a m ta al kot papa w. Kòm m tou wè w, ba misye nouvèl la mwen. M wè figi an tris frè mwen, sa k pase w menm? A monchè, timoun nou ye, figi granmoun tris monchè. Esplike m monchè. Monchè, timoun nou ye, m pa esplike koze m ak timoun. Nou pa tris papa. Monchè, pwoteje w papa, kounya m wè pantalon w menm, menm gwòsè avèk yon dwèt. Sa rele tou bit. N ap jere sexy nou. Ok, ok, ok. Jere sexy. Wè, wè. Tande, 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 tande cheri. Ou se yon fanm m renmen anpil. Men, nan liy mwen ye la, ou nan yon liy pou fè m tounen pòv ankò. Cheri tande, ou wè lajan? Lajan pa pousyè tè, lajan pa grenn wòch. Lè w ap retire, se pa mete w ap mete. Non, non, non cheri, non. Kilè sa m ba w 4000 pesos? Kounye a, pou jounen jodi a, ou gentan rele m ke fò w peye bil telefòn. M pa, bon, m pa konprann. Si m pa pran tèt mwen avè w cheri, ou ka fè m tounen pòv ankò. De tout fason, n a kontinye pale pli ta. Dakò, dakò. Kòman nèg? Oh, apa mwen fache, sa k pase? Monchè, Tayou, gen de seri de fanm, si w pa pran tèt ou avè yo, ka fè w tounen pòv ankò. Mwen m te di w, fanm sa pa bon, fanm sa yon limena li ye. Oh. E tou w ap travay pou li, wi. Monchè, m desi, m desi. Ah, si w konnen m gon zen pou ou la. M gon zen pou ou. Toujou ap jwe w menm, toujou ap ranse. Ah, m di w m gon zen pou ou. E pale avè m non. Nèg ou konnen an, wi. Nèg a sandal la? Nèg nou konnen an. Men, sipòte kiyès ankò? Non, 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 nèg a sandal, ou konn kiyès li ye. E men si e pa sipòte, se Don IB. Li menm menm nan, wi. E fatra sa. Ah, fatra sa. Ou konnen ou menm afè avèk fatra sa ankò? Non, non. Gade, mwen, wè, mwen, m ap, lakay mwen, m ap mete rad. Mwen pa, li pa t byen bwòdè. Li ke, li gon sè ki malad, sesi sela. M prete l moto a. Ou prete l li? Prete mwen menm, m di non. Ou byen fè pa prete. Ah monchè, lajan kay lajan. Ou wè lè tansyon ap monte, ou pa desann li. Ok. Nèg la. Epi nèg sa pa ka nan team nou. Non, menm. Ou fou. Ou nèg. Ton nèg a sandal menn. Pou m konte nan pye m, pou m nan moun sa yo. Si w jan pa t, si w jan pa t lakay mwen ou menm. Monchè, pandan se tan w pale de misye la, misye dwe m yon kòb kay. Misye genlè panse kay sa l ap viv ladan l lan, se papa l ki te mouri kite l pou li. Ou wè jodi a, se swa misye peye oubyen m fout li deyò nan kay la. Mete l deyò. Se li. Pa di m di w sa non, mete l deyò, mete l deyò. Fout misye deyò monchè. Mete l deyò, m pa di w anyen non. Epi, nèg a sandal sa m pa vle nan, m pa vle nan katye ankò. Non, non, pa pale. Frè, bon bagay. Mete pye li tande. Mete l deyò lakay la wi. Fanm nan ap byen okipe w wi. Ah, ou ranse ou menm. M ap tann jodi a pou misye vin pale m je suis quant à moi. M pa konn kay sa se kay papa misye oubyen se kay manman l li mouri kite pou li nan Sendomeng. M konnen li te vin Sendomeng, se avèk de men l de pye li te vin Sendomeng. Bon, menm papye l pa gen non tè. Ou di w li ta gen kay. Jodi a e dènye jou, swa l ban m kay la, oubyen l peye m lajan. Oh, derespektan sa monchè. Papa m te konn redi anpil pou l kite m jan m ye a. Si jounen jodi a m ka konsa e paske papa m te konn redi. Ou menm kot papa w te ye? Jezi kraze sèkèy la, li kraze Jezi kraze. Patwon blan. Tankou ou menm. Sa a, kisa li ye? Nen w yon bout labou li ye bòdè. Ban m di w yon bagay frè. Ou wè kay sa a, se papa m ki te konn redi anpil. Pase tray, pase kalamite, li mouri l kite l pou mwen. Ou wè si w la a, chak lè mwen ale ou sipoze peye. Men poukisa tout Si w pa ka peye, kite kay la al fè wout ou. Chèche wout ou frè. M p ap tande w. M p ap eseye tande w, m pa bezwen tande anyen nan bouch ou. Paske ou pral nan 6 mwa, djo pa gen depozit ankò nan kay la. Menm depozit ou, depozit ou fin boule frè. Ou pa gen depozit ankò. Ou te malere avan ou te vin gen lajan wi zanmi m. Ou pa gen, ou pa gen pwoblèm la moral. Ou pa t fèt tou genyen non menn. M pa t fèt tou genyen men papa m te fè efò, li kite sa pou mwen. Si m la, ou la frè, ou sipoze peye m. Depi mwen arive ou dwe peye m. Ou pa gen anyen w ap vin di m zanmi. Epi, m pa nan pil pale anpil, ou konn kisa w ap fè pou mwen? M ap vini samdi si Dye ve. Ou wè, ou te di m samdi si Dye ve, m pa gen pwoblèm. Ou wè si samdi si Dye ve rive, ou pa jwenn lajan, ou konn sa w ap fè pou mwen? Tou pran tout ti afè w, mete yo deyò epi chache wout ou. Epi, kite kay la la mwen. M p ap pale anpil zanmi m. Sèl sa m di w, pa di m move mo. Sa se okazyon pa m. M ap viv li jan l prezante a. Dayè se pa mwen ki koz. M ap rete tann, petèt sa k ap vin dèyè ka pi bon ou pi move. Sa se okazyon pa m. Malere, se yo toujou meprize. Malere, fò pa dekouraje. Ah, bagay yo bon. Bagay yo bon, wi, sòti. Ya. Mwen sonje bagay m te kòmanse pale avè w la, ou pa janm vle tande non, sòti. Jan w ye la, m ap bat lavi a la pou sipòte. Se yon bagay, mwen menm m pa kache di w sa. Lè m ap pale avè w, ou pa vle tande m. Ou ka vin wè l tou wi. Ou ka wè l, e m pa mande Bondye pou w ta wè l mal tou. Paske mwen menm m ap bat mizè avè w lontan. Menm lè w wè l mal pou mizè, ou w ap manje kanmenm. Bondye ap voye manje a, Lesenyè ap voye manje a pou nou kanmenm. Men palan de sa, lè w wè m ap pale w konsa, pitit gason m, se wè m wè byen pou ou wi. Vizyon pa m pou ou, se wè pou m ta wè. Menm lè w wè m ta leve sa pou m ta fè a la, vye dlo sal la, antre nan kote m pa t dwe antre menm nan vye dlo twalèt la la, m ap fè l. Pou m ka fè edikasyon w pou demen pou sòti yon moun. Pa yon delinkwente jan yo di isi nan panyòl la, pou pa sòti yon vye moun, pou pa sòti yon ti rele, paske m pa vle non m pou y al rele m pou yo di yon jou men w nan twa tèt. Pandan w ap pale a koka a fini. Ah, sipòte, sipòte, men sa m rayi avè w la wi. Lè m ap pale w pa vle tande a. Sipòte, ak kiyès m ap pale la? Lè m ap pale w pou byen w pa vle tande w, ou gen pou w wè l wi. Paske mwen menm se ale m pwale mwen menm. M di malere, se yo toujou meprize. Malere, fò pa dekouraje. Jou delivrans ou an, li pa lwen pou l rive. Bondye konnen ou la, yon jou gen pou l pale. Ou mèt rete solid. Vecino, no quiere No, yo quiero que tú me sigas cuánto falta. 59 y esto. Ah, tú debías 59. Sí, sí. Y 35 son. Frè Bonè, bonjou. Ou anfòm? Monchè, e. Frè Bonè, eskize frè Bonè, m gon bagay, m gon pwoblèm ansanm avèk ou. Ou vin la lontan ou kanpe, w ap gade. Ou konnen sa se yon reyalite li depi ou vin jwenn moun nan ou sipoze kite yo vin achte avèw e se si e pa lajan nan men. Kidonk frè Bonè jan w ap pale a ou vle di se yon ti bagay ou vin dèyè la. Di malere, se yo toujou meprize. Malere, fò pa dekouraje. Ki kote ou prale la frè m? Ah freo, on bagay m pral achte devan an la. Non, ban m di w on bagay. M apèn kite w lakay la la kounye a bon men ni. Gade abiman w pran. On bagay ou pral achte nan Kòlma. Sa l gen freo? Men non, gen yon jan. L fè chalè? Gen yon jan pou ye, menm lè l fè chalè, men la se kò w ap kale la. Kote m ap kale kò m nan, w pa lon bon bagay sou mwen freo ah. Sonje klè sa m di w, vi a plen danje ladan. Vi a plen danje ladan Flò. Eplis ou pral la nan Kòlmado a bon gade kòman w abiye. Men l fè chalè freo, m pa ka fè yon gwo bagay sou mwen. Men non, menm lè l fè chalè, bon men ni tout kò w deyò. E pa vre? Bon la m pral achte yon bagay la epi an gentan gen danje a. Si w pa tande konsèy ke m ba ou yo, pi devan w ap konprann pouki. Ok, mèsi freo, toujou gen pakèt bon bagay, konsèy, mèsi. Ok. M just pral achte yon bagay, m pa wè pou ki rezon m pa ka mete m konsa pou m al achte yon bagay la devan. M pa di w abiye tankou se granmoun, men gon jan pou ye, bon gade jan ou mennen, gade, gade, men, men, men. Li pa gen anyen freo, li pa gen anyen. Kounya la w pral rele anpil dividi vin gade w nan lari a, pa vre? Pa, yo gen je yo ka gade, si se la se mwen k pou konnen. Wa konnen nou pa gen manman, nou pa gen papa. Se mwen menm sèl k ap ede w, se pa vre? Wi freo, m konn sa. Ok, ou pral nan boutik la, pa rete anpil. M ap tann ou lakay la, ok? Pa enkyete w freo, m ap vin kounya. Ok. Pa enkyete w, mèt ale. Ok. Di malere. Wi, monchè, gade, si w gen lwil, mete, mete dos doble de aceite. M gen, m gen, m gen. Wi, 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 wi. Ok. Gen bon moun toujou. W ap bezwen ti tomat, zonyon, bay. Monchè, met tout sa w konnen ka fè w manje. Men tomat ou, zonyon. Ok. Monchè, bay sekrè mwen avè w, pa kite madanm ou konnen non, papa. Monchè, ou konnen m pa ka pa di l sa, paske biznis lan se biznis madanm nan li ye. Dakò, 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 zanmi m. Fòk m ka mete l alèz. Fè rapid, fè rapid, e, monchè, Yves, monchè. Ou bezwen pòmdetè, bay sa yo. Monchè, met tout bagay ou konnen yon moun ka met nan yon manje. Piman, kidonk tout bagay sa ou bezwen yo. Zanmi m, met tout bagay nèt epi tou a fè kontwòl la, epi pou m ka vin kote w. Grenn zonyon, zonyon chè anpil wi frè m. Ah monchè, Yves, avan madanm nan vini, ban m bagay la rapid pou m ka ale. Frè m, m santi ke bagay la pa twò bon pou ou, m ap fè w kado ti diri sa. M p ap bezwen vann ou sa. Yves, se yon bagay n ap fè avan madanm ou vini pou m ka gentan ale, paske madanm ou demi dwòl. Ok. M konnen, m konnen, m konn kòman madanm nan ye. Gras a Dye. Bezwen ti magi. Yves, ou gon teyat w ap jwe avè m, Yves. Yves, m pa timoun piti non, e m ap peye w, e pa mande m ap mande w non. Oh, gade, ou wè, ou wè, w ap fè m fache tou, bagay mwen ap tonbe tou, frè m. Lè w pa fè kredi vre mesye, se yon pwoblèm. Nèg la ta gentan ban m bagay la m ale, kounye a nèg la oblije ap fè w fè jojo, ap jwe teyat, ou pa fè w boucha, ou pa jwe sifra. Men frè, w ap pale la, li p ap ka pase, pase Ok, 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 zanmi m nan. Monchè gade, e ou mèt fè kontwòl yo, epi m ap vin kote w. Sonje w dwe madanm nan deja, frè m. Pa gen pwoblèm monchè, m ap peye monchè. Dakò frè m. Mèsi anpil wi frè m. Pa gen pwoblèm. Dakò, dakò zanmi m nan. Bondye beni w. Dakò, pa gen pwoblèm. Nati divine, beauté naturelle. Ça va chérie, ça va. Non, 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 se pa fòt mwen non chérie. Pasyante silvouplè. Fon ti tann chérie, silvouplè, fon ti tann. Ah bon, ou konnen, ou konnen, m ap kreye tout mwayen posib pou m rive sou ou rapid. Humm, wi, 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 wi. Mwen t ale men m te vin trè bonè jodi an. Humm. Ok, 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 ok. Wi cheri, m ap kreye tout sa k posib pou m ka rive sou ou. Non se pa fòt mwen non paske ou konnen m te sòti, m vin yon ti jan ta. Sitwayen Evron, m tande ou ki fè m sòti, m bezwen pale yon bagay ijan ansanm avèk ou. Non tonton, ou wè sa w fè la a? Yon bagay san prensip. Ou wè sa k rele prensip la? Se pa sèl pou timoun ke l fèt. Antanke granmoun ou dwa gen prensip. Si yon moun ap pale nan telefòn ou dwa tann li fini, si w ap adrese l pou w adrese l. Ou wè m ap pale w annik vin frape. Non, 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 franchman, e tonton m ou ye m respekte w men sa w fè a m pa renmen l ditou. Cheri eskize m wi, e tonton m ki deranje m nan sètèn kondisyon la. De preferans m ap rele w ankò cheri. Wi. M tande w fè yon dezòd avèk Don Aybi. Ti blan, Don Aybi, si w te konnen kijan papa Don Aybi avèk papa w te fonksyone, dezòd sa w fè a Don Aybi a, m tande, m jwenn avèk Don Aybi tou tris nan lari a, e yon ti foun nan men li, sot achte yon bagay, li ap esplike m ke ou mete l, ou pale avè l lèd. Ou joure l pou kòb kay, ou mete l ata deyò, di l konsa, se Eskize m wi tonton, ou se tonton m respekte w anpil. Men m santi w foure bouch ou wè, m santi w foure bouch ou nan yon bagay ki pa revyen w. Wè kay wè Sendomeng yo, se papa m ki te konn redi k mouri k kite yo pou mwen. Wè byen Ayiti, byen Ayiti ret byen Ayiti. Men sa k Sendomeng papa m mouri kite mwen ou pa gen dwa pou ap pase m lòd ladan yo. Koute frè pa m, pa gen afè byen lontan Ou konn sa fè m pa manke w dega plis la, paske se tonton m ou ye m respekte w anpil. Tande sa m ap di w la frè m. Oh cheri, m te gen m te di w yon bagay depi avan yè wi. M alèz wi cheri m tande. Tande non, kèk tan la m wè biznis la fè fayi nan men nou, depi se ou menm ki anndan w ap vann, m pa wè kòb la, men kisa k ap pase? A tout tan sa w fè andedan. Kidonk se pentire w t ap pentire figi w pou te vin mande m kisa k ap pase nan biznis lan. Se pa le moman. Ok? Cheri ban m di w byen. Se pa le moman. Ok, ban m di w. Kesyon m poze w la sipoze reponn mwen. Cheri ban m di w byen. Biznis lan vann. Pafwa si w wè l manke yon ti kòb, konnen ke kèk moun ki achte yon ti bagay kredi e w konnen biznis lan pa ka fèt san bagay kredi ladan l. Non, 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 non. Tande m byen. Depi se mwen menm ki nan biznis lan. Ok, ou te nan ti bagay lokal ou a anlè a, mwen sèl te nan biznis lan la, m te, bagay mwen t ap byen mache. Men depi se ou menm, depi lè ou vin chita la a, se tankou m wè bagay ap fè fayi nan men m. M pa konn kisa k ap pase. Tande. Papa w avèk papa Don Aybi, de moun sa yo te konn ap manje nan yon sèl pla. Moun sa yo pa t gen afè pa. Si jodi a papa w mouri l kite kay sa a pou w ap banbile, w ap gaspiye, jodi a m pa kwè w ka fè Don Aybi ap pran imilyasyon devan pèp la pou kay. M konnen, m konnen byen se madanm ou k tiye papa m wi, men nou p ap ka tiye m pou n pran byen yo. Ou wè sa yo a, tout tan m egziste mwen k ap dirije yo. E m ap viv, n ap wè m ap viv. Sa n vle fè n p ap ka fè. M konnen w vle, ou ta renmen fini avè m pou rache pou koupe. I'm sorry for you. Sa w vle fè l p ap ka fèt. Antouka sitwayen pa m, jan nou te fini a papa m nan, nou p ap ka fini avè m konsa. Papa m se t on ti dye, mwen se on gran dye k reenkane. Sa papa m mouri kite pou mwen yo m ap jwi l jiskaske nèg anlè a voye rele m. Epi m pa gen tan a pèdi. Lè w gon bagay ki revyen de ou menm w ap pale, lè w bagay enpòtan ou bezwen pale, w a voye chèche m. Sa vle di, depi talè a m ap panse, m ap imajine m, tande yon vwa deyò a la, fò ta di se Aybi. Sa, kisa Aybi te vin fè la? Wi cheri, se te Aybi ki te la. Kisa li te vin fè? Pa di m se kredi ou te vin achte, Aybi te vin achte la. Epi tou, pa di m se kredi li te vin achte. Cheri, ban m di w byen. Tande m byen sa m ap di w la. Ou konnen m rekonèt Aybi lontan. Se pa vre? Kidonk, sa m imajine a, se sa l ye. Men cheri, tande m byen, tout moun ki nan move vi a kounye a, pa gen anyen tout kote. Si Aybi vini la, li vin di yon ti bagay nan men, m pa ka di Aybi non. Men gon bagay pou panse. Panse! Aybi achte yon premye fwa, li pa peye m. Li achte yon dezyèm fwa, li pa peye. Aprè pou li retounen vin achte ankò epi pou ba li. Ah bon? Kounye a w sot di se mwen menm k ap vann, k ap kraze biznis lan. Alò konn vann Aybi kredi deja. Alò, mwen menm ki konn vann Aybi kredi? Mwen menm ki konn vann Aybi kredi? Men jan w fè di l dwe yon premye, yon dezyèm, yon twazyèm. Paske m genyen l make nan kaye m. Paske m genyen l nan kaye m nan la. Ou vann yon premye fwa pa peye l. Ou vann yon premye fwa m pa wè kòb la, ou vann yon dezyèm fwa menm bagay la ankò. Epi talè ankò pou vin achte pou reba li ankò. Ban m di w yon ti bagay. Biznis sa w ap gade a la, se mwen kredi ki fè l. Se kòb mwen. Ou tande m? Dayè, Abi pa ni fanmi m, li pa anyen pou mwen. Dayè se zanmi w. Tonton toujou di m konsa se zanmi w, se zanmi w, se zanmi w. W ap kraze biznis lan ban mwen. Ou tande m? W ap kraze biznis lan ban mwen. Tande m, pa gen afè, pa gen afè, pa gen pwoblèm. Dayè, ou wè nan tan n ap viv la la? Ou wè nan tan n ap viv la la? Si zanmi te konn fè pou zanmi, bon, menm fanmi pa fè pou fanmi kounye a. M pa di w se yon zanmi. Cheri, tande m byen. Kidonk, ou wè la, m pa gen pwoblèm, m pa bezwen nan tande sa w ap di m nan la. Ou gon grenn bagay w ap fè pou mwen. W ap al chache kòb la nan men IB pote ban mwen, IB pa peye m, w ap peye m kòb mwen. Bon, pa gen pwoblèm, m ap fè dè zefò pou m fè sa. W ap peye m kòb mwen. Yon sèl bagay m ap di w. Gade, ban m di w yon ti bagay. Al rebi sa nan kay a pou wè konbyen kòb IB, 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 IB ou la dwe. M pral fè sa. Yon sèl bagay m ap di w. Konnen byen, yon moun ki vin mande w achte kredi, se paske l pa genyen. Dayè mwen menm m pa t vle chache IB w la Ayiti. M pa t vle chache IB w la Ayiti. Dakò, m konprann. Epi m pa rekonèt moun nan ki IB w la. Mwen konnen sa, pa gen pwoblèm. Konnen byen, IB se zanmi m li ye. IB se zanmi w, IB pa zanmi w. IB se zanmi w, IB pa zanmi w. IB ap peye cheri. M pa gen pwoblèm. Si IB pa peye, m ap peye pou IB. M pa gen okenn pwoblèm. Ebyen kale m lajan an kounye a. Kale m lajan an. Malere, se yo toujou meprize. Malere, fò pa dekouraje. Jou delivrans ou an, li pa lwen pou l rive. Bondye konnen ou la, yon jou gen pou l pale. M pral kot IB, si IB pa vin peye yo, mwen m ap peye yo pou IB. Men m konnen IB ap peye. Si IB poko vin peye, se paske l poko genyen. Dayè, negosye se konsa l ye. Si tout moun ap vin achte kredi, ap vin achte kredi, se kraze l ap kraze. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Se kraze l ap kraze. Dakò, pa gen pwoblèm bebe. Se kraze l ap kraze. Non, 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 m pa gen pwoblèm avè w non. W ap sòti, ou pral chache kòb la kote ban mwen. Ok? E ni m p ap repale de sa ankò. Dakò, w ap chache kòb kote ban mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi cheri. Se yon pwoblèm Jezi. Woy! Jan IB bon nèg, ou kwè IB pa peye vre men. IB pa ka peye men. Vi malere, se yo toujou meprize. Malere, fò pa dekouraje. Jou delivrans ou an, li pa lwen pou l rive. Bondye konnen ou la, yon jou gen pou l pale. Di malere, se yo toujou meprize. Desann pa vini tou. Yeah. Sa m ap tann ou la menm? Konnen. Daprè mannèv ou fè pou m rive sou la papa. Bon kilè w granmoun ou menm? M oblije di pè a, travay m pral chache ki fè m la papa. Sa k m lari la menm, brase m ap brase lari a e frè. Oh oh. Kijan li brase? M ap gentan di w kisa m ap fè menm. Depi jan m lari a la, lari a pyeje wi baz. Pa fè bann ti chòdi menn nan street menn, dwa ka fè way avè w, wè jan fò n gen lajan pou n fonksyone baz. Ou di lari a pyeje menn. La ou kon vye, gad misik, ou kon vye mawozo nan lari. Oh oh. Baz, fò n fonksyone baz, fò n fonksyone baz. An bagay chita sou kont lepe. Bon, ki laj pè sa menm frè? Se nan 70 an wi. Ah monchè, li sot lage pè lòt semèn nan wi frè. Wè kounya la, wè kounya la baz, m pral vire la m pral fè cheve m baz. E ou menm, sa w pral fè ou menm? M pral lakay, m ap tounen lakay mwen. Ou pral dòmi? Dòmi. Baz depi jou m nan lari mwen menm, je m klè wi frè. Pral travay. Sa k rele travay la frè m? Wap konn sa m fè demen se an, pase, pase tcheke m. Pase m rete. Tcheke m bonè wi, bay 6 è. Bonè bonè. Nou pral fè cheve w. A baz, se kòb, se kòb nan pòch mwen la sèl m genyen baz, m pa gen ankò. Ou di m pase kote w jou ap jwe, w ap di m mawozo bay, bay. Bon sa w ye, jan m wè w la m wè w sou kont livrè sa la frè. Livrè sa bezwen fè w fou nan vil la wi. Gade mesye, yon jèn gason mesye k ap mache nan yon vil mesye. Yon koko yo. Di malere, se yo toujou meprize. Malere, fò pa dekouraje. Jou delivrans ou. Cheri eskize m pou reta a wi. Pandan m ap vin la machin mwen an pàn se yon moto m oblije pran la pou m ka rive vin jwenn ou. Tèt chaje, ou pa t konnen w t ap soti pou te bay regle sa avan? Bon m pa t konnen, ou konn machin cheri. Machin se toujou konsa. Ou pa konn kilè l ap kite w nan wout. Mwen pa santi m non, sa ki pwoblèm? Ah m anfòm cheri. M santi m pi byen kounya paske m bò kote w. Cheri, pi bèl moman m pase nan vi m se chak fwa m bò kote w. E m di Bondye mèsi se fèt li fè m kado yon bèl moun tankou w. Tèt chaje. E vre? Wi cheri. Mwen pa santi m non. Sa k pase menm? M anfòm, on est là. Sa byen. Chak lè m panse avè w, m santi m ap viv. M santi m dekouvri yon lòt mond. Viv sèlman? An palan de sa, ou bo wi, ou bèl. Mèsi cheri, kòm toujou. Epi ou vrèman bèl osi. Kòm toujou. Cheri, ou gon souri majik cheri, m p ap ba w manti. On souri majik. Ay, mèsi bebe. Di malere, se yo toujou meprize. Malere, fò pa dekouraje. dekouraje. Jou delivrans ou an, li pa lwen pou l rive. Bon kot mako kle sa pral la. Oh. Oh, Abi. Freo pa m, kòman w ye? Monchè w konnen nèg ap gata yo n ap gata ba n ap gade 100 pran. Monchè Abi m kontan wè w wi. Mesye. Sa k ta di w ta vin wè mwen? Genlè si m pa moute chwal m pa t ap gen chans pou m jwenn w la non. Enben monchè w konnen. M sonje travay la m t ap di w la. Patwon an pran m li vin depoze m la nan konstriksyon an pou m veye. Li pa ban m okenn manje. Kounye a, m annik dòmi la, m gentan m leve maten an la, m fè tout travay, m poko menm desadjounan. Lari a m pral wè si m a jwenn yon bagay la. Ebyen m manke pa jwenn ou wi. Ou manke pa jwenn mwen? Sa w pot pou mwen la menm? A monchè, a monchè, ou konnen, ou konnen, ou konnen nou menm lè nou pa fè pataj de lajan, men yon grenn mo nou sa vo plis ke lò. Non, non, m konn sa, m konn sa depi lontan. Gras a Dye. Nou leve ansanm, wi, nou grandi ansanm. Ou bliye lè m konn ap pot ti manje pou ou nan chache. Ou pa janm bliye ou menm. Ou pa janm bliye. Monchè Zo, e se ide m ki di m de tout fason fòk m chache wè w. Monchè, ou konnen, lè w wè m, m wè w. Gon w souri. Egzakteman. Paske w konnen menm labib di sa, lè w santi w sèl fò w chache yon zanmi. Fò w chache yon zanmi. Ou konprann? Yon zanmi ki gen sipò, ki pou sipòte w. Paske m konnen, malgre nèg sanse pèdi chemen an, nèg ap okipe afè, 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 afè byen materyèl. Paske w konnen soufrans fè malere bliye si Bondye egziste. Aybi. Ou konprann? Men genlè nou menm, pami tout pitit papa nou yo, genlè e nou menm ki te ne pou nou te pase mizè wi. Ou konn sa m konprann, espesyalman de lavi, lavi, definisyon l pa nan men pèsòn. E sa k pèmèt ke m vin met nan lespri m, nou chak gon etwal k ap briye. Si tout fwa n ap soufri jodi an, se yon rezon. Nou oblije dakò soufrans lan, ou konprann? Ou mèt di sa pi fò. Men e pa de sakrifis m pa fè pou m vin la. Mwen menm tou, anpil sakrifis. Paske frè m nan, waw, frè m nan pa t vle kite m vini. M te wè l soti, m te konnen m t ap gentan rive epi m kwaze avè l bap pou bap. M oblije di l se yon bagay m pral achte e ou konnen m p ap ka fè twòp tan deyò. E non plis, m pa gen kòb nan men m. Fò ban m kòb wi cheri pou m ka achte sa, pou m ka pote yon bagay pou m di men sa m t al achte a bezwen paske Cheri pa se yon may m ba li. Pa enkyete w. Yon bòs ki mare. Epi m di w mèsi anpil pou tout sakrifis ke w fè pou mwen. Pou tout sakrifis sa yo ke w fè pou mwen. Epi pa enkyete w de efò w la. Se ou konnen lè mizè nan kò l epi se li menm k ap fè efò pou ou, l pa ta renmen pou mal pase. Pa enkyete w, m ap ba l yon ti djòb la ak yon ti kòb nan pòch li epi l ap close, pa enkyete w cheri. A fò li l gen bebe fò l gen. Cheri m renmen w anpil, m renmen w anpil. Mwen menm tou bebe, m renmen w, m pa ko renmen m pase m renmen w. M pa ta renmen manke w menm yon segond nan vi m, menm yon segond. Mwen menm tou cheri. Ou se oksijèn enspire m cheri. M gon bagay tap kap rakase m. Sa l ye la menm frè? M tou m pa alèz, m jwenn manje, m pa ka manje. Pa gen anyen menm frèranm ki enterese m. Ou kapab remake m vin trè sexy. Ou konprann? Men ki pwoblèm ou menm Aybi? Ah pwoblèm yo anpil Zo. M konnen vre pa gen anyen. Pwoblèm yo anpil Zo ah. Mesye, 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 mesye. Humm lavi malere mesye son konba wi. Aybi. Humm. Dèfwa on nèg ou pa konnen si pou pase moute, si pou pase desann. E ou kite peyi a, lakay menm gen dwa konnen yon moun e byen pase w ap byen pase wi frè. Monchè Zo, men sa m vin rakonte w la konsènan de jenòm nan. Wi, wi. Ti nonm wouj la ou konnen. Wi, dja m wè kiyès, m wè kiyès, m wè kiyès. Wi, wi. Nou pap nonmen non moun. Nou pap non, oh, oh, nou pa nan tripotay. Hein? Sa se raje gen zòrèy. Lè nèg yo gen lajan konsa, moun toujou ap kache. Y ap tande kot malere ap pale pou yo pote ba gran nèg, pou gran nèg ka ba yo kòb. Ou konnen malere toujou gen bon do. Malere ou wè la, se yon fig mi pou dan pouri. Wi, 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 wi. Tout moun se sou li yo mete dan. Woy, monchè, ou toujou gen blag. Ou pa m pap jwe w menm depi lontan konsa. Wi. Abi, mwen menm m toujou pran prekosyon. Poutan m pase mizè, m pa foure bouch mwen nan afè moun. La sèl choz, ou konnen m fè tout semèn ap travay, fatig, e m ta renmen w kreye plis tan pou mwen osi. Ou konprann? M jis ta renmen pase yon trè bèl moman avè w. M ta renmen bwè yon ti dlo fre, cheri. Bebe, se pa fòt mwen, mwen menm tou m ta renmen sa. Men ou konn bagay yo, bebe. Ou konnen sòti pa fasil, cheri. Ou pa konn sa? You are all I need, baby. You are all I need. You are my everything. I love you so much. Antouka, cheri, pa enkyete w. Cheri, m gen yon patnè k ap tann mwen la, se li menm ki te vin depoze m la. Oh oh! Kounye a w fèk vin la, kounye a w vin la ou gentan anvi ale. Cheri, m gentan di w sa deja, vini m nan la se yon sakrifis ke l te ye. Ou konnen mwen menm, ou konnen m pa ka pase yon segond san ou mwen menm, ou konn sa trè byen. Cheri, pa enkyete w, pa enkyete w mon amour. E, ou konn sa k gen la cheri? E, m ap wè si m ba w ti kòb pou m ka deplase cheri. Ou konnen machin mwen te gate nan wout la, m oblije bay kòb pou yo ranje machin mwen pou mwen. Se vre, bebe? Sa pèmèt ke kòb la, kòb m te pote pou ou gaspiye. Men kanmenm, toujou. Oh, mèsi cheri. Mwen renmen w anpil. Mwen menm tou cheri. Mwen menm tou. Pou konbyen tan w avè m? Pou konbyen tan w avè m apa la? Pou tout tan gen tan w, be. Oh. Tout tan gen tan? Wi cheri. M pa ta ou lage m on jou. Non, m pap lage w, be. Ou pap trayi m on jou? Non, be, m pap trayi w, m pwomèt ou sa. Ou kwè sa? Non, m pap janm trayi w, m pwomèt ou sa. Pa kwè w. Dèfwa m doute de lanmou nou. Ou mèt kwè m cheri. Poukisa w oblije doute? M jis gon bèl. Ke m renmen w, m toujou la pou ou. Pa gon lè w rele m pa vin jwenn ou. Cheri, poukisa w oblije doute? Ou vrèman bèl. Pa gon nèg k ap wè w ki pap renmen w. Ay non bebe, please. M pa vle w doute cheri. Ok, m renmen w. Cheri, au revoir. Bye bye bebe. I love you so much. I love you too. Monchè Zo, ann kite kantik pou nou pran lapriyè. Ou konnen m ap remèt jenòm nan kay li. Non, m toujou di w sa. IB, si w lwe yon kay nan men yon moun, menm si nou malere vre, men nou gen nen, nou gen sousi. Ou pa ka kite mèt kay la ap moute sou ou konsa. Men nèg sa yo, yo pa t janm pase malere nan vi yo. Humm! Epi si w ta konn sous kote misye posede lajan sa yo, se yon bagay terib wi. Misye se yon nèg depi l leve l pa travay fè anyen non, se sou rès paran ou wè misye ap pran pòz otorite l. E pa yon nèg kòmsi k konn leve yon konn leve yon blòk oubyen k konn sa k rele travay avèk moun non, l tou jwenn papa l fè bagay sa yo ki te pou li. Se maltrete t ap maltrete malere. Nèg sa pa ban m kou avanyè. Se paske l konnen malere toujou brital. Pase w mèt tande gran nèg la bagay li pap janm kouri sou yon malere konsa non pase malere gen kòlè sòt. Enben e sa m t ap di w la wi. Lè w soti nan yon fanmi, moun nan toujou nan yon tras la. E pa menm jan avè nou menm. Men nou menm moun nou yo pa t gen yon tras menm. E pa bliye, yo toujou di konsa, pa pote lanvi lè w wè afè moun ap byen mache. E pou sa m reziye m wi. Ou kwè se menm tras la ye. Misye ka gen yon kote l ap bagay, nou menm nou pa ka swiv moun sa yo. E sa fè m pran kouraj paske anpil fwa w wè moun nan posede ou pa konn ki sakrifis li fè. Fò pa dekouraje. Lè ou dòmi pa gen moun ki konn kijan w leve. Se ou k pou chache demen ou miyò. Oh, dèfwa lavi a konn fè w mande lanmò pou tèt ou. Sipòte. Mande Bondye pou koute e jiste. Oh, lavi bon. Hey, wey, wey! Pa gen granmoun. Ou pa koule kafe. Koule kafe? Enben, ban m ti kafe, ban m ti kafe, ban m ti kafe. Paske m gen lontan m pa wè Aybi, jodi a lide m frape sou li. E granmoun mwen ye, depi w wè lide m frape sou yon moun, se pou m ale sipòte. Anpi granmoun pa konsa kòm koutim non. Kòman? Chache yon vye fanm ki pou lave veso pou ou, pou koule kafe pou ou. An, sa fè tout tan m wè w nan telefòn, telefòn. M pa tifi. Enhen. Kounye a w gen mennaj? M pa tifi. Sa ka rive. Si m nan kay la avè w, si w gen mennaj, fò w di m wi. Sa ka rive pè, sa ka rive. Kafe a yon ti jan frèt wi, men m gen pou koule l lontan. W ap fè bon sèvis wi. Bagay la gwo vre sipòte. Non, palan de sa m di w sa, fò chache yon fanm vre wi. Kijan chache fanm? Bon sipòte depi manman w mouri, ou konnen, manman w se, ou konn manman w, manman w mouri jis titoudenit. Bon sa pou m fè pou ou la, se te yon fanm titoudenit ki te rele Adèl. Adèl Séraphin. Antouka granmoun pran yon fanm ki pou lave veso pou ou, ki pou koule kafe pou ou. Depi fanm sa mouri, bon fò m di w gen se nan al manje, manje pwason wi. Pwason a bannann wi titoudenit ki fè m te pran Adèl sa. M ap pale w Jakmèl, w ap di m Leyogàn. Non, ti Toudenit mwen di w, be la manman w te moun. Manman w se Adèl Séraphin, se e non Kandjan ou m te ale kay Lidye, ou sonje? Non Kandjan ou m te ale ti Toudenit kay Lidye. Ah, granmoun, ou pale twòp, ou pale twòp. Se yon fanm m di w pou chache pou ede w fè travay nan kay. Sipòte mwen renmen w anpil. Ou konnen m pa ka pran fanm konsa. Men fò w ka konprann, se genyen m pa ko genyen. Mwen pa di m p ap voye kòb la pou ou non matant. Kidonk nan moman sa ke n ye la, pa gen moun ki gen mwayen matant. Wi, premye kòb m te dwe w la m te voye l ba ou deja. Men fòk ou ka pran yon ti pasyans pou m kapab fè fòm pou m kapab fè w jwenn sa ke m dwe w lan la. Kèt, matant fòk ou ka konprann, se vre m konnen w gen lanmò. M ka konprann. Men pandan gen lanmò a tou m pa ka al nan vòlè tou pou m peye w dèske m dwe w non. Bon matant mwen ou pa ka pran pasyans pou mwen, bon etranje pran pasyans pou mwen, alevwa pou ou menm matant. Gade men sa m ap fè, m ap rele ton Dòdò, si l genyen l, bon menm lè l pa ta genyen li mèt on kabrit m ap fè l vann, epi l a ba w kòb la pou mwen matant. Aybi. Aybi bonjou. Ok, ok, ok matant mwen. Ah matant mwen m di w m ap peye w matant. Men fò w ka pran pasyans matant. Te kwè m di w m ap rele Dòdò pou m fè Dòdò ba w kòb la matant. Enben ok. Men pou moman la m pa gen anyen ditou. Ou wè depi m maten m leve la menm manje m pako manje non matant. An dèske m Sendomeng lan klipdòk bagay yo bon nan menm. Matant m pa vle w al met sa nan lespri w. Pafwa bagay yo gen dwa pi bon nan men w ki Ayiti an ke mwen tande matant. Enben ok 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 m ap rele ton Dòdò epi si l genyen l menm lè l pa ta genyen l m ap fè l vann youn nan kabrit li yo. Ok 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 Bondye beni w matant. Aybi, se tout pou m dwe nèt. Vivan Dye. Alo. Cheri m te kwè w di m se kòb la m al chèche nan men Aybi, m al dèyè kòb la nan men Aybi, se dèyè Aybi m ale pou li ban m kòb la ok, aktyèlman m ansanm avèk Aybi la, tann mwen dakò, pa gen pwoblèm cheri. Aybi kote w m vini? Si pou m ta pran fanm fò m ta di w paske Non, mwen ta relax kò w. Adèl Serapi sa te tèlman bon monchè m pa ka bliye l. Non mwen t alèz kò w granmoun. Enben fè yon jan mwen non. Ban m al wè Aybi mwen menm. Non, Aybi, Aybi. Kite sa. Ak bon, ak ti kòb la mwen gen anndan. Lide m di m al wè Aybi, m pa ka pa al wè misye. M p ap fin bwè non, lide m de bwè, lide m frape sou moun, ale, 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 pran pran ti kòb mwen anndan. Ban m fin granmoun, ban m fin. Ale, ale, monchè, m ap. Aybi pa malad, Aybi pa gen anyen. Monchè, lide m frape sou jenn gason, li gen pwoblèm deja, kay li poko menm peye menm, ale, ale, ale. Ah! Bon, e sa mwen ye avè w la, sipòte, se nou de ak nan kay la. Mwen gen moun, fò m ta pran youn nan sa yo wi. Ah! E, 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 pa, hey, wey! Kote m vini, e Aybi, mwen pa kache di w, mwen p ap ka sòti pou m retounen san m pa al avèk lajan mwen. Ou te konnen byen ou t al achte afè moun nan kredi, fòk ou te peye l. M ap tann ou pa janm vini e konnen byen ou dwe anpil. Aybi, m p ap deplase san kòb la e se kòb la m vin dèyè. Vivan Dye! Ou wè m menm bliye rele w Iv paske Iv se non jwèt ke m ba ou. Monchè zanman m, m panse w vin la. M pa zanmi w ankò tou frè m. M pa zanmi w. Lè w fin ban m kòb moun yo, lè sa wa di m zanmi w. Ok? Mwen te pou kò m yon zanmi paske m konnen w ta pral kote m. Sonje byen kòman m te trete w lè w te vin bò kote m nan. Frè m, rezoud pwoblèm nan pou m ka deplase la. Iv, Iv, Iv. Iv, se zanmi w m ye. Lajan pa ka gate relasyon mwen menm avè w. E m dwe m pa di m p ap peye paske m gentan konnen lè w dwe se yon devwa. Paske sa gen yon pwen tou wouy sou tèt li. Depi w dwe, fòk ou fè fòm pou peye. Men Abi, w ap peye m oubyen w pa peye m? Ah Iv, ou konnen m pa ka pa peye. W ap peye m oubyen w pa peye m? Sa m vle ou di m senpleman. Kounye a tenis ou bezwen achte avèk tout lajan sa, m p ap ba w kòb pou achte tenis kounye a, ou malere m ye monchè. Gad yon granmoun kouwèt, ban m fin pase sa yo. Ah, pran ti manje a mwen madanm nan te pote mwen an, vwazin nan. Ah, w ap pot manje sa bay Abi? Mèsi, mèsi te pote yon ti manje mwen. Pran mwen, pran mwen, pran mwen. M ap pote bay Abi pitit gason m. Men Abi sa menm, se moun ki pou ap ba l manje chak jou? Ah, Abi gen pwoblèm pase w menm ou oh, gade, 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 w ap byen pase depi maten. Gade, mwen m pa bezwen konbyen pen w manje, tan sa a manje pen. Ok granmoun, ok, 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 ok. Eh, degaje w, degaje w, ranje kay la. Pase, pase, mò, pase, degaje w, degaje w, m ap vini. M ap vini. Sa pa janm pa grangou. Malere, se yo toujou meprize. Malere, fò pa dekouraje. Pou delivrans ou an. 200 000 dola. Menm manchèt moun nan pa ba ou. Si w pa ka depoze 200 000 dola. Chè o. N ap kite ba, n ap kite. Malere. Bondye konn tout bagay. Yon jou l ap retire Non monchè non. Si m di w 200 000 dola, se 200 000 dola. Paske lòt semèn m gen pou m Etazini. Ya men paske madanm mwen lòt bò a, paske madanm mwen anvi wè m menn. Ou konnen akoz de biznis men m pa gen tan. Menm tan m pa gen pou fanmi m. Monchè se nan lakou abandone a m ye la. Ya, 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 ya. Ya m gon jeran nan lakou a. Monchè pa gen pwoblèm, m gen m fon ti pale a misye la. Take care, take care. Malere, se yo toujou meprize. Malere, fò pa dekouraje. Jou delivrans ou an, li pa lwen pou l rive. peye w zanmi, m ap peye w. Aybi, w ap peye m. Mwen konnen se yon devwa li nòmalman m dwe fè w. W ap peye m oubyen w ap peye m? W ap peye m oubyen w ap peye m? Di m mwen. E sa m di w la, m di w m ap peye w wi Yves. Ok, w ap peye m, men kòb mwen, ban m kòb la. Non, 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 non. M pa konprann, m pa konprann sa k ap pase la. E leve m wi la. Non, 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 non. Tande m byen, tande m byen. Ou wè m ap lage kòlèt, m ap lage kòlèt. Tande m byen. Yves, Yves. Misye lè lakay la. Yves. Li pa fè m, li pran kòb mwen. Si m ka, si m di w, l achte tout li bay moun yo kredi. Li pran tout kòb la. Ban mwen, li dwe madanm nan, li dwe m. Sa ke li dwe tout nèt. W ap peye w. Yves, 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 ban m telefòn nan. Mande misye kisa m vòlè pou li. Oh, tande byen, tande byen. Non, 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 non. Tande byen sa m ap di w. Misye ale, misye ale lakay la. Li pran byen, ou konnen byen. Tande, tande, tande. Fò tande m di w. Non, non. L achte nan men madanm nan kredi. 2 mwa. L achte nan men kredi. Li pa janm peye. Ou konprann? E madanm nan bezwen kòb. L ap peye oubyen w ap peye madanm? E, non, ban m di w bagay. Lafrans dwe Ayiti, Ayiti dwe Lafrans. Fè espwa avè m. E granmoun ki non. Tankou ou menm, lakou bò isi a, pou ou li ye oubyen pou mwen li ye? Pou kiyès nan nou li ye? Esplike m. Kòman sa patwon? Sa avè w m ap travay. Kouman pou mwen an patwon? Gad fè figi misye pou l ap di avè m l ap travay. An, e travay w ap travay bò isi a la? Jan m wè la, e travay w ap travay? E pa anyen non. Patwon, ou konnen m respekte w antanke patwon m. Se pa konsa ou trete yon malere k ap travay avè w. Ou pran m ou vin lage m la, ou di m pou m netwaye la. A kisa m ta pral rale? A menm! Menm manje w pa mete anndan patwon. M pran swen vye bèt yo. M ba w kote pou w rete. Fò m ba w manje tou? A prezidan w ap travay oubyen a kiyès w ap travay la menm? Men patwon, fò w pa bliye ke se avè w m ap travay. Ou sot di moun ou t ap pale a ke w gen yon jeran nan lakou a. Men fò w pran swen jeran an tou. M bay jeran an kote pou l rete, ou p ap peye, ou sipoze bay lakou a sèvis. M pa kon, an kounye a fò m ba w manje pou w pa t, Patwon, m pa konprann. M pa vle pèdi djòb mwen. M respekte sa w fè pou mwen an, ou vin mete m la. Men patwon, ede m. M pa gen pèsòn. Se ou menm m genyen patwon. Ou pa renmen pale patwon, m ap jere w. Gade, ou konn sa w fè pou mwen? Pase m gen m vann bò isi a. M gen m vann la. Ou konn sa w fè pou mwen la? Lòt semèn lè m tounen la m vle la wè klin pou la klin la. Ou wè? Pwòp! Ou fin pale patwon, ou fin pale patwon, ou fin pale sèlman bon mwen zam, bon mwen materyo pou m travay patwon. An palan w piti vre wi. Patwon ou konnen nèg pa manje hein. Map pot kichòy pou ou nan jou yo. Ok dakò patwon m nan dakò. Banm siye soulye w pou ou patwon. Non non pa gen tout sa, pa gen tout sa. Ok ok. E lajan m gen men m pa Bondye. M konn sa patwon, m konn sa. Monchè lè w. Tande sa m di w? Wi. Klin lakou a m mwen. Lè w vini w ap jwenn la klin. Men pa bliye pote bagay yo pou mwen. Tou kòmanse chèche yon ti tè pou m pou jwenn yon ti tè pou m fè yon ti kay pou ou. Paske w gen anpil tan la a, m ap fè yon ti kay pou ou. Eskize m patwon si m te pale mal ansanm avè w. Ou tande sa m di w? Ah, m konn bagay yo patwon. Ah, mèsi Letènèl. Syè, e pa t Bondye k fè m pa t pale twò di ak patwon an. E m pa di misye m pa peye l non Tobrega. Bagay la Frans avèk Ayiti a m pa bezwen. Pa vin di mwen. W ap peye pou misye, w ap di m w ap peye pou misye. Mwen pa pote, m pa pote kòb m pa peye w. M pa pote kòb. M pap degaje sa. Non, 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 pa fè m bagay konsa. E nèg menm nèg la ye. Enben peye pou li. Men, men manje a. Met sa anndan. Men tann, tann mwen. Konbyen kòb nèg la dwe w? 2000, 2800 goud. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen. 2800. W ap ban mwen. Fè byen. Depi sa vini. Kòm ou konn kote w t al achte kredi, w ap al di mwen wè dlo a. Sa fini. Vòlè, visye. Gade, gade ti bon vagabon. E, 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 pa depi moun dwe nou, nou pa konn moun. Gade yon traka pou mwen mesye. M ap pran w kanmenm. Pa gen pwoblèm Yves. Pa gen pwoblèm avè w. Oh oh. Epi di dam sa, k ap fè pale nan lakou m non, fèmen bouch li. Al manje, al manje, al manje, al manje. Ba yo pa bon pou ou, m konnen. M konnen ba yo pa bon pou ou, al manje, al manje, al manje. Met sa la. Al manje. E visye w ye. Ale, antre, antre. Al manje. Ou pa bon, ou pa konn pa Ale. Antre, antre pitit gason m al manje. Mete fòs sou ou, mete gason sou ou. Lè lavi a pa bon pou ou, se pran l jan l ye a. Reziyen w. Mèsi anpil ton Brega. Ok. Wi. N ap wè m ale, m pa rete. Wi. Yo bare Wobès nan bannann nan, Wobès sove, yo bare Diva nan bannann nan, Diva sove, yo bare Ti Nason nan kann nan, Ti Nason sove. Ou wè granmoun alèkile la, donk gade kisa m sonje. M sonje lè m te leve a Diva nan lari a wi. Mwen a nèg sa yo nou pase anpil karyè ansanm. Nou pase anpil karyè ansanm mwen a Diva. Gad ki chante m chante. Te m pran yon kou non mesye. Te m pran yon kou pou m pase sechrès nan kè mwen. Bon sa pou m fè e li Bondye. Bondye m konnen m peche men wa padone, padone. Malere, se yo toujou meprize. Malere, fò pa dekouraje. Yo delivre. pran sou an, li pa lwen pou l rive. Yo bare ti bannann nan, Lisima sove l ale. Yo bare Wobès nan bannann nan, Wobès sove l ale. Yo bare Ti Nason nan bannann nan, Ti Nason sove l ale. Yo bare l nan bannann nan, li sove. Yo bare l. Kidonk Fifi, si m te yon kaka kleren m t ap papa w. Oh, kòman w t ap papa m nan? Se ou menm, fanmi w yo lwa gate yo. M wè lwa prèske gate w tou wi. Lwa prèske gate w. Nan ki sans ou di m sa a, Doran? Kidonk Koko, kochon sa a menm, e kochon papa w li te ye, ki koz ki fè m vann ou li? Ou manje lamezi kò fanmi w pou w ap fè m pase mizè ojoudwi, ou pa janm ka bon m on goud. Men Adoran, ou konn kijan afè kochon an te pase? Ou pa konnen tout moun nan Monben yo te reyini la yo manje kochon an nan men m kredi. Anojou yo pa janm ban m on goud. Yo pa janm ban m on goud nan kochon an non. Se pawòl pa w k ap pale la, se pa pawòl pa Adoran. Pase mwen se redi m te redi pou kòb mwen an. Bon men kounye a Adoran, yo pa peye m kòb la, bon kisa m pral fè la? Sa se pawòl pa w Fifi, fè tout demach, si se tè sa w ap anfème, w ap vann, si se kabann w ap dòmi, m pa konnen, mwen m vle gen kòb pa m nan atò, m pa ka soufri ankò, pase kaka kleren w trete m ojoudi. Enben Adoran, mwen m pa gon lè m wè w e pa tafyatè a pou w le atè, men bon men galon gwòg ou nan men w epi w pa tafyatè, kisa w ye a? Se li m viv, se li m viv, depi apre lanmò madam Piman e sa k pase se chès mwen. Si w pa ka ede m pa pale m mal. Enben ok Adoran. M di malere, se yo toujou meprize. Malere, fò pa dekouraje. Mezanmi, mezanmi, yo manke. Gade, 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 gade pwoblèm mwen, Bondye papa. Gade, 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 gade. Ti mòtè. Oh, lè w wè lide m frape sou. Tande m non, monchè, retire bagay sa non. Foutbòl m ap gade granmoun nan. Ki foutbòl sa? Gade monchè. Ey, ban m ba w eksplikasyon non. Lè w wè m di w m te di w m bezwen al wè IB a. Ey, IB te gen pwoblèm vre wi. IB mouri? Kòman? E mouri w te vle l mouri sèlman? Aksidan. Ou ta m ta gon gwo pote gason sa w ta vle pou l mouri? Gwo neve m sa? Nonm Louis a, misye dwe yon ti kòb, nonm nan vin trangle malere a ban mwen. Oh! Nonm nan vin trangle l, lè m rive m jwenn nonm nan mete men nan kòlèt li, l ap trangle, trangle, trangle pitit gason m pa bezwen di w bagay sa, bagay la. Bagay la domine tout anndan m. Pral monte anlè a nan Monben pou m pale ansanm avèk mesye yo, wè si mesye yo ta ban m ti kòb la pou m ta ba ou Adoran. Lòt semèn ou mèt pase m ap gade wè si m jwenn ti kòb la pou m ba ou. Bon depi lontan nou ansanm Adoran, èske nou ka nan kont pou yon vye kochon Adoran? M ka konprann sa vre Fifi. Pa gen pwoblèm Adoran. M ka konprann men mwen vini m vin lòt bò a, m p ap tounen ankò non san kòb la. Pase, ok. M ap moute anlè a pou m jwenn avèk mesye yo pou yo wè si yo ap. M pa nan plis pale, m pa nan plis pale, m pa nan plis pale a moun. Yo bare Liksima nan bannann nan, Liksima sove. Yo bare Obès nan bannann nan, Obès sove. Gade jan yon granmoun pa konn bliye mezanmi. Granmoun sa vann mwen yon kochon mezanmi ki gen pase yon ane. Mezanmi men jodi a granmoun sa mete kleren nan tèt li pou li vin mande m kòb sa mezanmi. Hey bon kisa m pral fè la mezanmi pou m bay Adoran kòb sa. E pa ti moun sa yo ki achte vyann sa nan men m, ki achte griyo a nan men m, yo manje li bon. Moun sa yo mèt al kote yo, yo gen dwa pa janm ba w yon goud. Men antoulèka, jan m wè Adoran mete tafya sa nan tèt li pou l vin pale ansanm avè m, pou l vin mande m kòb sa, Adoran ka fè moun pou mwen. Adoran ka fè m wont nan lari a. Antoulèka m ap degaje m pou m wè ki wout pou m fè pou m bay Adoran kòb li a. Hum! Kanmenm, fò m dekouvri Senpyè, li Senjak, tout sa m konnen pou m jwenn kòb sa pou m bay Adoran. Paske Adoran ap fè moun pou mwen. M di malere, se yo toujou meprize. Malere. Ti tap pa pou fè nonm nan m souke l tou. Mesye, granmoun mwen ki di ak gwòs aksyon sa. Sa k genyen? Pou nèg la di l pa peye yo konn nan kòlèt sa ba w pwoblèm. Abi se neve m ye. Se kouzen nonm nan ye wi. Se kouzen l ye wi sipòte. Nou menm tèlman nou sitirè nou n ap kraze peyi a nèg la di l pa peye. Pou m kite yo tiye gwo potorik gason sa m genyen an. Li pa ap achte afè moun yo li pa peye. Ah men li ka dwe. Tout moun ka dwe. An men li k ap kraze peyi a tou wi. Kòman peyi a la? Tout moun ka dwe monchè. Touye bwode touye nèg la. Pitit gason m pa met sa nan lide w. Tout moun ka dwe. Tout moun ka rive nan yon moman li gen yon difikilte li pa ka peye. Ou ka achte. Ay pipi a dèt menm. Sipòte. Nonm nan se kouzen, se kouzen w li ye. Ou pa ka di m, ou pa ka pale lèd konsa pou vye kouzen w. E se vye neve m. Li isit nan panyòl la, pa gen moun avè l, manman l pa la, papa l pa la. Se mwen k pou voye je sou li. Kouzen pa vle di nèg la kouzen moun achte fè moun afè moun. pou l pa peye non. Ah, se konsa w pale? Mwen menm pou wè w kanpe la, lè yo te ba w ban mwen soti tou de se la m te kenbe w la, se kredi m te konn achte. W ap pale bagay sou tan kako? Si w pa konn sou ki tan nou ye la, e sou tan Jovenel nou ye la. Ah, ah, se, ah, ah. Ban mwen bay abi. Ah, menm telefòn nan men w la poko fin peye. Malere, se yo toujou meprize. Malere, fò pa dekouraje. Zo! Ah monchè, ou tande m ap rele w epi w ap fè bagay sa. E pa fòt mwen menm, kèk bagay m t ap ranje anndan la pou nèg la. Ah, monchè pa nou nèg an m t ap mete. Sa k genyen menm? N ap gat anwo, n ap gat anba. Monchè nèg ap boukannen dlo. Nou fè bè. Nou fè bè. Depi m tande w di sa m gentan konnen w ta pral di sa. Monchè, menm lè m ap vini kote w avan m vini m fache men depi m wè w. Non, ou konn sa deja, ou konn sa deja. Gras a Dye, gras a Dye. Wi. Lè w ap rele m, ou pa tande m nan. Nèg la kite pou m ranje bagay sa yo pou li. Misye di m l ap vin la kounya. M wè misye pa vini. E l konnen fò m al nan travay la kot patwon. Ou konnen vye patwon sa tèt chaje. Monchè, m gentan pase kote w anba. Ah, ou pa jwenn mwen? M pa jwenn ou, m gentan konnen la pou m jwenn ou monchè. Se sa, se sa, se sa. Men monchè, sa k pase menm? Menm si m wè w ap ri m, figi a pa bon menm non Ayiti. Ah, Zobèf, chak lè yon moun pale de mwen, ou pale de vizaj mwen, ou ban m yon kout pik. Se pa paske m ap Ou touye m frèt. Se pa paske m ap dekouraje w non, Abi. M toujou di w, se pa lè m la sèlman pou gen yon souri sou vizaj ou. Sa k pase menm? Eksplike m. Ah, Zobèf, pa bezwen nan chante chansonèt, ni salsa, ni reggae. Ou konn sitiyasyon m deja, Zo. Ah. Chak moun, chak moun, chak moun gon fason yo pran lavi, gon fason yo pran. Chak moun, chak moun, yeah. Chak moun gon chanjman de vi, chak moun gon Chak moun gon kòmansman, chak moun gon fen, chak moun gon Dye, chak moun gon sen. Yo youn pa t vin pou rete. Hey, hey. Sa m ap, sa mezanmi gade de tenten. Non sèlman w ap vann yo kredi, epi w ap bre yo tou. Bon, ou menm menm, kisa w vle menm? Kisa w vle? Non, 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 m pa ka konprann bagay sa. W ap bre yo epi w ap vann yo kredi, gade yon tenten mezanmi. Bon, mwen menm se mele m mele. Gade yon pwoblèm mezanmi. Talè, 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 talè. Sa vle di, si m byen konprann, ti tèt biznis mwen an Bondye ban mwen an, ou vle kraze l nan men m, pa vre? Men madanm, se pa son pwoblèm ou ye. Kisa k di w se pa achte m achte l? Tande m. Ah, achte w achte l. Kale m lajan. Se sa. Men kale w lajan non! Ou se wè kòman m pa gentan mete kòb la la. Se a mwen ki nan biznis la, mwen k ap vann. Ban m di w yon ti bagay. W ap vann Ayibi w la kredi, w ap vale yo tou. Epi kòman ti biznis la ap ye la konsa menm? Hein? Cheri, èske w vle m pale avèk ou kounye a? Mwen prè pou m pale ansanm avèk ou. Tande, avan w di m sa w ap di m nan, avan w di m sa w ap di m nan, tande m byen. Ou konn kisa m ap panse la depi avanyè? M ap panse pou m pran yon moun pou m mete anndan biznis la pou jere l avè m. Men pou ki rezon se sa w panse fè? Paske ou menm se kraze w ap kraze l. W ap vann, non sèlman w ap vann kredi, epi lè fini ankò w ap vale yo sou li ankò. Bagay yo anpil. M pa ka konprann sa w ap di a. Kouman ou panse ke se sa k solisyon an? Zo, pou vye Iv! Gen malè l ap imilye m. Iv! Papa Iv! E bannann moun li te konn pran nan zòn nan pou madan Iv! Se lè yo fè manje lakay mwen, y ap voye manje bay madan Iv! Kounya madan Iv ka pase fa nan bouch li, li ka met alonj, zong li long. Kounya l gon foli limena kounya pou madan Iv ap imilye m. On nèg ki fè tout klas li. Non monchè, m pa ka pran 2 je m ap gad bagay sa. Zòt ap eskize m dèske m dèske m eksite. Ban m di w yon bagay, IB, pran tèt ou. Se kounya w konprann sa? Ou pa toujou yo di w moun ou wè w ap fè byen demen si Dye vle se li ki pral kont ou. Pou moun ki pi mal pase m ap imilye m. Hein? Ti blan te konn met rès pantalon m wi. Lè tenis mwen fin gaspiye avèk mayas, m ap fè ti blan kado l. M la pou ti blan konprann li ka imilye m. Zanmi, menm lè nou se malere nou pap mache tèt bese. Si moun nan ap imilye w, ou menm chache leve tèt ou. Enben non, men se pa fè m di m desann Ayiti. Mwen ap desann Ayiti nan jete dlo, nan limen balèn m ap leve tèt mwen. E sèl mwayen m ka leve tèt mwen, lè m gen pwofesyon, m pa ka travay. Nan jete dlo a tou, ou ka mouri nèt tou, dyab la ka manje w tou. Mesye, m fin ak tout bagay. M fin ak tout bagay. Mwen k te ou menm, m retounen bak kay Letènèl la. M kite Bondye dirije lavi m. Pa bliye ke nan jete dlo a, ou pral fè l pou dyab la ka ba w ti pren oubyen pou ka vin gen lajan. Men ti lajan l ap ba ou a tou, l ap manje ni grenn je w, ni pitit ou ki gen pou vini. 2 jou pap pase, w ap wè yon lòt moun anndan biznis lan. Ok? E menm nan dòmi, menm de lè w ta wè Aydi o Aydi ou la vini. Paske Aydi sa li menm li pa janm pa grangou. Bon m pa konn sa Aydi sa ap regle li menm. Ou tande? Menm nan dòmi, ou ta wè Aybi usa ta parèt vin achte kredi nan ti tèt biznis mwen an, w ap chase l ban mwen. Cheri, w ap tande m? Kòm ou p ap la tou, oke? Kòm ou p ap la nan biznis mwen tou. M pa gen okenn pwoblèm ansanm avè w. Paske m pa kwè gon moun m ap vann kredi. Dakò. M panse ke fò w ta tande m kounya. Cheri, talè, talè, men tande m byen, ou fin pale ansanm avèk mwen, fò ou ka tande m. M pa bezwen tande anyen nan men w ankò. M pa bezwen tande anyen nan men w. Cheri, tande, on sèl bagay m ap di w, dakò, pa gen pwoblèm. Aybi se zanmi m li ye, e fòk ou rekonèt moun avan. Fòk ou rekonèt moun avan tout bagay. Konnen byen lajan gen pou l fini, men Aybi ap rete la. Oke? Monchè Zo, ou di yon gwo bagay la. Verite. Dyab pa konn bay moun san ke l pa atann ke w ap ba l yon bagay bak. A epi sa k pi mal la ankò, lè w fin ba li, li mande w yon pakèt bagay li konnen w pa ka jwenn. Eskize m wi Bondye, e pwoblèm yo k fè m ap pale konsa? E pa paske m ta renmen al nan dyab la non. Monchè m pa pral, monchè bagay, tonbe dyab, zo bèf. Sa w konnen k fè m fache konsa? Iv vin chache ti monnen m te dwe l la lè m fin di m pral chache kay la. Patizan, nèg sa a tèlman vin diskite avè m, misye vin eksite. M di misye ke m ap ba l lajan l. Gade, nèg sa tèlman fache, l met men nan kòlèt mwen wi. Se pa ton brega. Bondye voye ton brega, epi ton brega peye misye patizan. E pa de kou m t ap pran nan men nèg sa non. Ki moun ou di ki fè sa? Iv wi, zanmi w lan wi. Iv monchè. Nèg lè l pa t gen anyen lontan ou pran bagay la an kachèt ou pot ba li a wi. E Iv menm mwen de li m ap pale w wi. Non m pa ka janm kwè sa. Gade, nan lavi a tout moun ka dwe yon moun. Menm jan yo toujou di, La France dwe Ayiti, Ayiti dwe la France. Men m pa kwè misye ta rive nan pran kòlèt. Men m p ap ba w manti, avan ton brega vini, se pa de kou m gentan ba li tou. M gentan frape tèt misye nan tout pòt, nan tout mi. Se te ton brega m vin pran misye nan men m wi. Lè w dwe yon moun, lè w dwe yon moun tou, ou pa dwe nan goumen ansanm avè l. Se pou nou te chache yon jan nou antann nou. Bon nèg la gentan ban m kou avan, e gason m ye, m pa met kilòt, e boksè m mete. Monchè Aybi m konprann ou. M konprann sa w di m nan. Men gen kèk bagay fò nou chache rezoud yo. E pa goumen an ki solisyon. Bon kounye a la, pandan nou fin fè goumen sa la, lè w wè misye, se pou pran raje. Sonje ou voye m ay pran yon kòb nan men Aybi deja. M ale lòt bò a e m fache avèk Aybi e m pale trè lèd avèk Aybi ke m pa t dwe pale avèk Aybi konsa. Sa rete m mal. Kounye a, jodi a, bon, m pa gen okenn pwoblèm. Sa w deside fè a m alèz. Ou gon grenn bagay pou fè kounye a la, w ap chache yon legliz. Ou tande, w ap chache yon legliz. Kòman tout moun yo kounye a gen foli pastè? W ap chache yon legliz kounye a pou al preche preche w la. Men e pa anndan ti tèt biznis mwen an w ap vin preche. Antoulèka, achte m ta achte bay yon bout lajan mwen menm m ap manje afè m. Epi sanwont, sanwont, sanwont ke w ye. W ap chache yon legliz kounye a la, w ap pral preche. Monchè, èske se nan goumen w vini? Èske se goumen w bezwen goumen? Sa k ap rele m la a? Alo? Alo? Wi, se kiyès la silvouplè? Kisa? Papa m mouri? Ou wè sa m ap di w lan? Ou wè sa m ap di w lan? Gade kòman, gade kòman ou rete, ou te goumen ansanm avèk mwen, ou fè m tout bagay men kounye a, tande, men, sou kiyès ou vin apiye kounye a? Dakò cheri, al fè yon ti chita, ou ka kriye pou papa w ki mouri a paske ou sot antre anba kalòt mwen m ap prale. Dakò boo? Alèz cheri, alèz. Kriye pou papa w ki mouri, m ap vini, tande, lè m vini n ap fin pale. Non boo, imajine w se anba kalòt ou t ap rantre m yon ti bagay m t ap bwè, kou a la ou pral gen pou vann ti gwòs ou a kounye a la pou ale pou al antere papa w. M ap vini cheri, m ap vini. M ap vini, m ap vini, m ap vini. Lè w wè misye, se pou pran raje. Oh, batay la ko fini. Jou m ta kwaze a misye nan nivo m ap bat misye a, y ap panse kèk batiman k frape misye. Ayi, sa vle di pou di sa, lè w di sa poko fini an, sa w pral fè? Oh! Zobèf! Depi m timoun konsa e kot tonton m pran wi. Lè yon moun ban m kou, pou di mwen lè yon moun annafè avè m, se dè zane wi pou bagay sa fini. Mwen menm, m ap, m toujou di m ap ba w vrè rezon an. Lè de gason, youn pral goumen avèk lòt, oubyen ou di ou pral tchwe lòt la, men fò ou mete nan tèt ou tou, si se pa ou menm ki tchwe l, se li k ap tchwe w. E pa mwen menm, m poko janm pèdi nan batay. Non! Monchè antouka Zo, e se jan w wè m di w la, men sa m ap fè. Sa w panse si n t al chache travay ansanm nan jou k ap antre yo? N ap pran lari ansanm. A ben ok. Ou tande? La m dakò avè w. Men afè Ayiti a, bliye sa. Non, m pa pral Ayiti ankò. E pwoblèm ki fè m ap panse a. Wi. M p ap dakò pou al mouri nan prizon, epi mwen menm pou m la pou kò m, pou m ap redi panse. Fò m goumen, paske misye met men nan lestomak mwen. Fò mwen met misye pou sa. A ben ok. Si w ap. Sèl met m ap nèk met men nan lestomak misye epi m tou di misye l pa dwe. Sèlman, mwen m di w sa, mwen epi l ap m ye m lave men m. Wi. M lave men m. Men IB, sonje sa m di w la. Sa ou, m dakò avè w paske w di w pral chache travay. Ke nenpòt lè ou pral chache travay la ou mèt pase chèche. Si w pa jwenn mwen la, oubyen w ap jwenn mwen nan travay la lòt bò a. Ou vin piti tou wi, lè ap vye manchèt sa w koupe zèb konsa. Ou menm banm pou konn bagay la, deja m te di w sa, patwon an lage m nan jaden an, li p ap ban m manje. Se mwen ki pou fè kou m konnen, pou m chache yon ti bagay pou m manje. Depi w jwenn ti Micheline la figi w pral won. Ti Micheline t ap mande m pou dènyèman. Gade zo! M pa janm bay ti Micheline non. Tanpri pa voye l bò kote m. Bagay pa bon nan men w pral nan fanm. Lè bagay pa bon nan men w pa nan afè fanm non frè m. Talè fanm al nan ansent al lage pitit sou. Enben ok pa gen pwoblèm n ap wè tande. Dakò zanman m. N ap wè. Wi wi. Pi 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 Oh Oh Mesye Kote ti poul yo Mezanmi janm byen ranje bagay sa mezanmi bèt pran ti poul yo. Mezanmi manje m konnen map redi pou m bay ti poul sa yo mezanmi pou bèt pran yo. Mezanmi mwen m pa wè ki kote, ki wout pou. Oh Fifi. Oh Lèlène. Sa w konn pale konsa? Mezanmi depi lòt bò a e vwa w ase m tande. Humm. Kòman w ye la madanm? Mwen byen madanm, mwen byen. Antouka tou, pale fò la byen bon pou mwen tou paske m pa tap konn si w te la non, m pase lòt bò a. E kote ou la m pa jwenn ou anba raje w te ye la. Ou deja konnen depi w ta pase lakay la w pa jwenn mwen se la wap jwenn mwen. M kwè anpe ti poul m gen map okipe la pitit. Rat pran tout ti poul yo men map chèche la m pa menm wè ki wout rat yo fè ansanm avèk ti poul yo la non. Men Fifi, ou panse rat ta fin pran yon bagay ou menm ou tap wè ki wout enben. Men petèt li ta manje anpe ou ta menm wè kote l lage anpe. Pitit mwen sa fè lapenn anpil anpil wi sa vle di e pou afè poul la ou te voye relem la pou te dim konsa ke rat te manje poul. Pitit m gen pwoblèm pitit ou pat konn afè kochon sa. Afè kochon. Afè kochon kite Adoran te vann mwen epi mesye yo manje kochon an nan menm m fè griyo avèk kochon an mesye yo chita yo manje tout griyo kochon an nan menm yo pa janm banm yon. Mwen te kwè menm Adoran te nan manje griyo tou. M kwè Adoran met kleren nan tèt li vin chèche lajan an nan menm. Nèg sa pa janm bliye non, son granmoun ki pa janm bliye. Granmoun sa rete mwen menm yon bagay gen yon ane, prèske gen 2 ane. Mwen m konnen se bagay Adoran bliye. Adoran vin mete kleren nan tèt li pitit li vin chèche kòb la nan menm. Se pou sa pitit ki fè m voye chèche w, m voye nouvèl ba ou, wè kisa w te ka fè mwen, kòman w te ka ede m nan bagay kochon sa. Pase Adoran menm arive di m konsa vann vye kabann mwen. Vye sa m gen lakay mwen pou m ba li kòb li, bon m pa wè kijan m ap fè avèk bagay sa. Mwen sa m rayi avèk ayisyen an wi. Ayisyen depi yo bezwen di w yon bagay se kleren yo gen pou yo al bwè pou yo rive sou w. Men sa k fè Bouli pa t vin sou w avèk tèt li tou. Men antouka tou sa e kleren k t ap pale tou bon. Kot sa ou gen anba do w la hein zo ban kabann sa pou Adoran pa pè li di konsa kounya se sa pou al vann pou peye l. M di w bagay la tèlman banm pwoblèm pase Adoran son tafyatè l ye gen dwa mache fè moun pou mwen m di w ah anfen piti. Depi w wè sa epi nou gentan nan gadjè a la wi. Sipòte m pa konprann ou non. M pa konprann granmoun sa. Sa k pase w menm? Mwen menm tou m pa ka konprann ou nan ka la kounya. Ou vin twouve m vin ou ensipòtab pou mwen. Kounya e telefòn sa k nan men w lan ki fè m pa ka kontwole w kounya la. Se pa kòb ou k nan telefòn sa. Sipòte m ap kraze sa nan tèt ou tande. Ay manti granmoun. Kòman kòman di kòman e manti a? Ay manti. Ou wè. Sa fè w vin yon maso la granmoun. Si se nan tan granpapa m te gentan frape sa nan tèt ou deja wi. Sa se nan tan kako w ap pale la. Nan tan masiyon brega m t ap kraze sa nan tèt ou. Wè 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 men bagay m pa vle avè w la wi. Sipòte fè espwa avè m tande nan kay la. Ou pa menm konnen si. Gade, ou leve maten an, anyen ou pa fè nan kay la. Kounye a se, se sòti, sòti yon telefòn lajounen kou nanwit nan men w, gade bagay, mwen gen achte telefòn sa ba ou wi. Se pa kòb ou k ladan l kòm di w wè, on nèg lèd tankou w, m sanble a pitit ou. Oh oh, men zen. Anhan! Kounye a m gentan twò lèd pou ou? Men, enhen. Ah bon, enben ok, lè m kraze sa nan tèt ou w ap konnen. Fò m ta di w yon bagay, ou konnen e zanmi m ou ye? Di m non, ou konn depi lontan. Nou zanmi, ou wè e non sèl vye lakou a nou leve, m wè kòman ou te alèz a manman m, menm si manman m mouri, m wè kòman ou toujou kontinye alèz avè nou. Monchè, fò m ta di w sa, ou konnen peyi a pa bon. Tande wi, depi afè Obed sa fin pase a, bon lòt vòlè yo menm tou pwofite toujou ap travay sou menm dosye Obed la. Bon, mezanmi m gen yon sèl ti monnen laba. M ap oblije m ap ba ou. Tande wi. Wi, m ap ba ou l paske soufrans pa w se soufrans pa m. M pa mache avè l la non paske m pa t konnen si e te afè lajan ou t ap pale. Anben, ou pa bezwen di m anyen ankò, sèlman mèsi bokou. Monchè ou manti granmoun. Bon, m pa ka konprann ou non, Sipòte. Sipòte! Gade, ou wè bagay sa k nan men w nan? Fè respè w avè m pou m pa kraze l. Fè respè w avè m. E m ka ouvè w a kout baton avèk bagay sa k nan men w nan la. Monchè granmoun, tout sa w di yo la e manti. M pa konn ki. Bon, pandansetan m ap di w sa la, ou konn sa w fè mwen? Tou fè w rive kot Iv la lòt bò a mwen. Kisa m fè pou ou? Fè w rive kot Iv la? Sa m pral fè pou ou? M pa ka voye w nan kay la, m voye w, sipòte mwen voye w. Mwen voye w ale kot, ale kay Iv la pou mwen, al dèyè lajan m nan, rès monnen m nan pou m te ret nan men m nan. E granmoun ki nonm di w pè a, wè m pa voye m, ou pa di pa voye m. Oh oh. Ap pale m. Ozana! Kòman nèg ye la pa Bon, ou konnen, lari a pa bon. Pito se ou menm pito ki pou al chache paske m prèske m pap twò pran lari non. Ou konnen kòman Ayiti ye, e se pitit mwen an ki sot Sendomeng, li pote ti monnen an pou mwen, m ap pran l, m ap oblije ba ou l. Isit depi w wè ou gen timoun ki sot Sendomeng, yo toujou panse moun nan vin avè yon voum lajan. M ap kite l pou ou al chache l lakay la madanm. Anben oke pitit mwen, pa gen pwoblèm m pral chèche kòb la. M gon lòt kote m pral pase la pitit pou m al gade vye kabrit mwen. Ebyen ale pou wè paske rat pa ka manje kabrit yo men chen ka manje yo. Ah ou konn bagay la pitit tanm al gade m ap pase vin dèyè l madanm. Anben oke madanm. Hey! Se li menm ki kanpe wong avèw la. E pa nonm sa ki vin twòp mwen nan kay la, m pa ka fè anyen avèk kounya towo sa. Kidonk ou menm avèk misye se Iran avèk Irak. Oh, m pa konprann, m pa konprann, m pa konprann misye menm nan kounya nan kay isi. Misye pa janm kite ti sistèm sa toujou tout misye toujou pa respekte Oh oh! Jan w wè a epi. Jan w wè a. Kò papa. Sonje m voye w! Sonje m voye w! E kounya wi, e mwen voye, mwen oblije voye misye kot Iv la, mwen lòt bò a la, pou mwen si Iv a ban m rès moun. Sa vi a deyò. Non poukisa? Non Ibi se pitit mwen, misye se pitit mwen, m oblije reziye m avè l, m pa gen lòt. Mwen pa gen lòt Ibi pitit gason m, tanpri o, tanpri o, m ap jere sa. E nan tolerans sa yo tou tonbe nan delekan, nan gang wi. Ibi fè yon ti pale pi ba, sa w vin regle bò isi a la? Tonton Brega, fò m ta engra pou m pa ta pase foto monchè. Monchè Brega, e nou pap twò rete paske jodi a la m gen randevou avèk Zobèf. Ah, Zobèf, ah wi, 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 jenn bway lòt bò, non, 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 sa, ok, ok. Kidonk la, jodi a m di fòk m pase pou m remèsye w pou sa w te fè m mwen. Ah, monchè. Epi ok pa gen pwoblèm non freo, pa gen pwoblèm map tann ou man. Pa gen pwoblèm non man, gon patnè ki parèt bò kote m la man, m pral di de twa mo ansanm avèk li, aprè la nap kontinye pale frèm. Map tann ou wi. Alèz frèm, alèz. Sipòte. Sa ka fèt papa. Ah se pa nou menn, sak gen menn, sak pase w nan zòn sa bò isi a? Wi nèg ap fè ti fann nan zòn nan. Chè nèg gen pwoblèm menn, nèg gen pwoblèm sipòte menn. Ou pa matematik ou gen pwoblèm wi. Map vann ti negòs la menn. Pwoblèm, pwoblèm, non monchè. Kwen papa madanm nan mouri frèm. Ah, nèg gen pwoblèm ou konnen an menn. Pwoblèm, pwoblèm. Sa kap deranje w la. E kisa w vle m fè menn? Ah monchè pa di sa konsa menn. Moun nan gen pwoblèm mèt la. E sèl ti negòs la m gen m pa gen anyen ankò menn. Ah. An palan menn, kote w prale la menn? M pa konn wè w nan zòn sa la. Sa w vin fè la? M ap pran ti flann la epi pandan m lòt bò a m voye je m m wè w. Epi papa m te di m konsa, ou gon ti tchotcho pou li, depi m wè w pou m mande w li. Papa w di m gon ti tchotcho pou li? Ah! On monnen m te gen m bay, m te bay nèg IB a menn. Misye wont, li pa pran l, li voye w vin dèyè l menn. Bay nèg IB a menn. Se sa l te ye? Wi, e sa l ye menn. Jou te vin nwi men misye nan lestomak, nan lestomak mwen. Pa de kou m te gentan ba li non. IB! Ou ti jan komik. Pa de kou m gentan ba misye non. Kounya la, ou konnen lapolis li menm mwen an, isit. Depi yo bay moun nan anpil kou, yo toujou fè mou. Kounya m fon fason pou moun pa vin wè men misye nan lestomak mwen. Epi w vin touye m maten an pa fè m ri monchè. Enben pitit gason m, sa w ap fè la? Monchè, m te vin pase m te just di w mèsi. Ah? Monchè, m gon bagay pou m di w men fò w ta ban m 100 pèso. 100 pèso sipòte. Kisa ki enpòtan konsa w pral di m pou m ba w 100 pèso a menm? Sa m pral di w la e pou lavi w li ye wi. Se 500 pèso pou w ta ban mwen wi. Antoulèka pa gen pwoblèm. Di m sa w ap di m nan, m pa gen pwoblèm pou 100 pèso menn. Nèg ki rele Ivy an. Misye di li depi l jwenn avè w l ap kraze tout dan nan bouch ou. M konn se yon bagay serye w t ap pale a wi. Chache zam pou tire w. Ah! IB se van l ap fè, man. Si te 50 goud ou bezwen, man, men 50 goud, man. A men monchè, man. On kado m ap fè w mèt la, ou vin ap vin ban m pawòl la, mèt la, kisa IB gen pou l ka fè moun? Ah, IB pa ka fè anyen vre, man. Frè, Nou pa prete. Non. M ap pase kot zo a. Yo, Ay, jodi a la fòk m fè yon lòt bagay. Bagay yo an fanmi yo regle. Monchè, epi m te bay sanzave w la misyon ba ou, ou pa t janm di m t ap vin kote w. Mwen menm, nonm sa konn pale avè m nan kay la. Monchè, m garanti w, ton Brega. Ou wè misye, si w pa pran yon desizyon avè l, misye ap fè w tonbe anba men lapolis. Ou konn kiyès ki zanmi misye? Ti vòlè anba k ap mache friz moun nan. Ou wè ki ti patnè, misye poko a sandal. Li pa janm gen bèl tenis nan pye. Ou konprann? Mache fimen se li k bon zanmi misye. E m garanti w, m w ap tolere misye, w ap gen pou mache pou misye tande. M pale avè w. Antouka ton Brega nenpòt sa k gen m a fè w konnen tande. Men, e de bagay serye w ap di m la a? E jwèt m ap fè, pa e timoun piti m ye. An sa t fè nonm sa tounen yon towo? Monchè ton Brega n ap wè. Enben oke n a wè pitit gason m. Mèsi wi pou konsèy, mèsi pou nouvèl la. Wi, wi, wi. Mezanmi gad yon traka pou mwen. Gade. Enben, n ap wè Ivy. Se yo toujou meprize. Malere, fò pa dekouraje. Jou delivrans ou an, li pa lwen pou l rive. Bondye konnen ou la, yon jou gen pou l pale. Depi maten menn m ap chache yon bagay, m santi pye m fè m mal. Mache a bon pou nou. Antouleka, menm si nou pa jwenn, men li enpòtan pou chache. Si m te ret nan travay la, m t ap toufe. Gen espwa frè. Gen espwa. Kounye a malgre yo di espwa fè viv la, m fè tout tan m ap plede chache m pa janm jwenn. Kèk fwa espwa konn fè w dekouraje tou wi. Pa dekouraje, pa bliye ke chak moun gon okazyon. Jounen jodi a mwen menm m ap travay. E ou konnen depi m touche se ou k genyen. E bagay sa m pa renmen lè w ap di m nan. Kòmsi chak lè w touche ou fè m kado 1000 peso pou m tou rete ap viv sou espwa pa w la eben mwen menm m pa t gen pwòp afè pa m tou. Ay bi se sa l ye. Si w poko nan travay se mwen ki nan travay. M sipoze lonje men ba ou. Wi. E sa k fè m di w tann jou pa w la. E sa l ye men e pa tout tan. E pa tout tan. Nou pran lari a la pou n chache travay. Nou pase tout kote. Nou pase tout kote nou mande travay nou poko jwenn. Zo, tande non. E m gentan pase Katyong. M pase Lousèn. M pase Lomis. M poko pase Lomin. Poko pase Lomin. M poko pase Lomin. Enben an nou fè Lomin. Non monchè Lomin e isit li ye. Sa w ap di m la? Lomin e isit, e isit Lomin ye. Gade, gade pou wè kiyès ki la. E pa sa m ap chache nan lari a non. Yo di, e sa. Zanmi, ann ale, ann ale Zobèf. Ou mèt vini, ou mèt vini Aybi, ou mèt vini. M di w. Ou mèt vini. Sa m. Men ou fè konprann ki kote ou jwenn mwen ap bat mwen. Mwen menm. Talè, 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 talè. Tout kale m nèt la, ou pa ka parèt la kwa kou wè w ap di wè m pa sot kote menn. Gade misye. Aybi w kale m jodi a paske w mande pou mwen depi w wè mwen bat mwen. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. E sa misye di sipòte. Mwen jodi a la fò misye bat mwen. Paske misye di kon a kote jwenn mwen l ap bat mwen mwen menm. Mwen fò misye bat mwen. Kiyès sa, Aybi? Wi. Fòk misye bat mwen. Talè, talè. Aybi e poutèt sa w di m tounen, poutèt li ranje? Kèt. Mwen m sezi anpil wi. Gade, gade kòman moun pa mal pou antrave. Kèt. Misye di kon a kote jwenn mwen l ap bat mwen. Fò misye bat mwen. Fò misye bat mwen. Mezanmi tande m pale avè w. Ou pa ka nan diskisyon Aybi. Se de, mezanmi se e Ayisyen Ayisyen nou ye. Si n ap goumen la, yon Dominiken wè nou ap goumen, sa l ap di? Frè m, misye di l ap bat mwen, m bezwen misye bat mwen jodi a. M bezwen misye bat mwen jodi a. Mande misye nan ki dat, nan ki mwa, nan ki liv, nan ki pasaj sa w ap di a l pale. Malere, se yo toujou meprize. Malere, fò pa dekouraje. Jou delivrans ou an, li pa lwen pou l.